Jèn gason. Ti jèn. Ou te ti jèn. Paske menm de Master Dji w ap pale a, e timoun ou te ye. Mwen menm mwen te gen 20 an. Ou konprann? Ou pa konn sa n ap pale. Menm pi fò ke tout. Non, men tande non, cheri. Wi, ou gen dwa pi fò nan vizyon w. Ou gen dwa pi fò nan vizyon w. Ou gen dwa pi fò nan rèv ou. BS, sa w konn de rap, BS? BS poze w. BS ret nan konfò w. Pa pale de rap. Men, bon. Si w di m pa pale de rap, gade tout moun nou panse fò m preche. BS fè espò. BS fè espò m sot nan barikad, m sot nan lekòl la. Tann mwen cheri, tann mwen. Pa pale konsa. BS Si w di m pa pale de rap, se pa kòm ta di m pa pale de jenès mwen. BS pa pale de rap, BS fè espò. BS pa pale de rap. Sa Philippe Saint-Louis sot di a, se yon verite wi. Ou pa konnen de rap, BS pa pale de rap, BS, BS stop, pa pale de rap. M entèdi w pale de rap ou menm. Ou pa gen dwa entèdi m monchè. Paske w pa konnen de rap. Kisa rap ye? Rap se yon eleman ki anndan hip hop kreye hip hop. Hip hop se yon kilti. Hip hop se yon mòd de vi. Ou pa konn bagay sa yo. Kilè rap pran nesans? Li pran an 1981 an Senegal. Ou pa konn sa. Ou pa konn sa. Ou pa vin pale de rap. Pale de konpa. Pale de konpa. Non men m ka pale w, m ka pale w de antre rap an Ayiti. BS, pale de konpa, T-Vice, Martelly, ok, la, gen rezon. Raymond, Raymond, non, rap pa antre la. Donk, koulye a, ou entèdi m pale de Master G? Pipo, ki sa Master G, man? Sa Ou entèdi m pale m de original sa? Master G fè? Ban m album Master G nan 3 album li fè yo. Tann mwen, mwen di w, èske ou entèdi m pale de original rap sa? Nan, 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 sa e rap wi. Sèl rap Master G fè, se tann pou tann. Sèl bagay li eseye fè pa rap menm. Kisa w pale m de rap? Sa w konn de rap? Non, men la, ou nan konsiderasyon de pwodui. Sispann, BS, sispann. Ou nan konsiderasyon de pwodui, alòske n ap pale de larive. De rap, BS, fèmen bouch ou. Fè pale de T-Vice, se sa w konn pwopote. Konpa, men menm rasin, menm rasin kilti nou pa konprann. Pa pale de rap. E pa vre monchè, e pa vre. Si w al pale sa a Azor, misye ap fache avè w. Si w pale sa avèk. Master G, respè pou li. Se moun ki gade rapè. Tankou Trezò, tou pale non, ki ap fè dancehall. Fantom, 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 Fantom. Ou fè bouch ou pale de rap BS. Ou pa konnen de rap. Fantom, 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 fon ti avanse sou kamera Fantom. Fantom. Fon ti avanse sou kamera. M ap pran san m lè. Ok, Fantom. M ap pran san m lè pou m di w. Ok, atann yon segonn. BS, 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 pèmèt mwen di de mo. Se yon twoubadou mwen ye, ok? BS, BS, pèmèt mwen di m. Lè w di mwen pa konn rap la, se kòm m ta di w, ou di m ke m pa gen kilti. BS pa pran woulibè non, pa pale de rap. Kite Pipo. Banm tande Pipo. Ok. Fantom, BS, banm yon minit. Fantom, banm yon bagay. Mwen di pa pale de rap, Pipo. Ok. Si mwen pwomouvwa King Posse BS pa konn de rap. Ki King Posse w ap pale? King Posse e gwoup rap li te ye? De kisa w ap pale kounya? Sa k rele rap? Men si w ap pale de hip hop, monchè. De kisa w ap hip hop? Ou pa ka mete King Posse ladan sa w ap di m la. Ok, kisa k hip hop? Kisa k hip hop? Pran globalman sou R&B. Pran globalman. Pipo, eskize wi, cheri. Lè w pale de hip hop, sa k hip hop? Non, e kesyon m poze w, reponn mwen. Kisa ki hip hop? Fantom, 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 Fantom. Bon, Non, mesye. Non, nou pa ka fè l konsa. Defann Ekip, defann Djakout. Djakout se djaz, men defann Mateli, defann konpa. Men pale de rap. Ou pa konnen de rap. Menm. Ok, Fantom, Fantom. Kite m pale a Pipo. Men apa sa w di nou se kreyatè rap, m ka di w pa konn anyen de konpa? M pa di m kreyatè, m pa konn anyen de konpa non men, sa m konn de konpa. O men ou fèk sot di la toutalè a ke nèg yo vin chache w pou kreye konpa, yo pa ba w kredi monchè. Bon Fantom, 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 ou tèlman konn konpa, Fantom. Pipo, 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 rapè a ka ekri tout moun nèt. Paske si w fè yon vès rap, fò w mizik konpa wi. Ou konn konpa Fantom. Pa fè sa. Kòman pou fè di w pa konn konpa menm? Mwen avè w nou pale konpa Fantom, pa di w pa konn konpa. Pipo, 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 ban m pale a BS, ban m pale a BS, Pipo, poze. On vès mizik mwen vo on albòm konpa. Sa w fè? E pa rap pa Fantom non, Wendyy. Nenpòt lòt rapè al vo on albòm konpa. Paske se 4 bar yo, menm bar de mizik konpa non. 6 bar pa egziste nan mizik non. 6 bar de mizik pa egziste nan mizik. 4, 8, 12. Ou melanje sijè yo Fantom. Non, m ap melanje paske ou pa konn anyen de mizik menm. E sa fè m ap pale. Ah, pa fè sa. Pa fè sa tonton. Gade, nou, nou fè djaz vin jwe pou nou. De mizik ou di wi. Pipo, fè djaz vin jwe pou nou pou nou vin pale de yo. Gade, ou wè si w ap pale de mizik, m ap fè leson an k ap kòmanse de katafal jiska ou. Si se de mizik w ap pale. Pale kounye a, ou konn rap pase m, w ap pale de kanaval. Ah, ou konprann? Se mizik, ou dakò rap se mizik? Bon, kòman l fè pa mizik la? Si w ap pale de mizik, e sa w di la? W ap fè leson, ou kòmanse de kanaval avè m. Sa vle di rap se mizik. Rap se pi Kòman l fè pa mizik la? Zafè konpa w pale a, ben konpa devan pa egziste. Èske w vle m konprann la? Sa w pale la, kòman konpa pa egziste a? Ki sa w di la? Ou di si w ap fè rap. Ou tèlman konn se mizik li ye, sou mizik sa a ke w di k pa mizik la, ou gon patisyon ke w jwe, ke w di rap konpa, ou antre anndan l ou met pa w. Kisa? Met pa m ki bò? Nèg konpa vin pran fòs nou. Yo vin pran fòs nou lè yo wè pa ka bare nou vin. Fantom, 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 rapè kokorat ki visye yo. Fantom, Pa fè sa Fantom, pa fè sa Fantom, se yon pataj li ye. Atann yon segonn, atann yon segonn. Fantom, Pataj kisa? Ou jwenn jwe rap non. Pipo, talè, Pipo, eskize m. Ah, mesye. Se yon pataj li ye, yo ba ou, ou ba yo. Ou gade wè, ou wè menm, ou pa gason non papa. Ou pa gason. Sa m ye la? M pa konnen. Ou ka konnen nan lespri. Di m sa m ye a koulye a. Bon, m di w ka konnen. Fantom, Fantom, Fantom. Èske w ka tande m? Fantom, èske w ka tande m? Talè, Pipo, eskize m wi, papa. Non, depi talè w ap di m eskize, ou pa janm kite m pale. Fantom. Non, men, M pa konn pou sa w la Pipo vin fèt nan m la. Sa w konn de rap, menn? Kisa w konn de rap? Non, men, de kisa w ap pale la? Koulè w ap pale de mizik, w ap pale de rap. De hip hop kreyòl. Bon, bon, sa w vle fè pase, sa w vle di a la, jodi a la, l pa mistè ankò. Ou wè sa w konn de rap w ap pale a? Menm yon timoun ki gen 12 an aktyèlman, l ap annik gogol sa w ap di a la, Wikipedia ap ba l tout enfòmasyon pou l pran kòm mistè. Kòman l ap gogol la? Talè gogol, kòman l ap gogol la? Ranje bouch ou menn, e pa gogol, Google. Ah, ou ka di gogol, ou ka di Google. Sa w ap di a la, ekout. Ou ka di ni Google, ou ka di ni Google. Sa w ap di a la, ekout. Fantom, Alo, BS, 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 BS. Ou gon pwoblèm fonetik. Ou gon pwoblèm fonetik. Men sa va ladan. Ou dòmi deyò si se ou. Misye yon masisi li ye. Babay, babay, bale. Masisi ou ye. Mèsi. Sa chawony. W ap vin pale de rap, ou konn rap? Sa w konn de rap? Ou pa konnen de rap? Men ou menm ou konn konpa. Ou pa konnen. Mwen menm mwen ba w kredi pou w konn konpa. Souse bouda nèg T-Vice yo, souse bouda Martelly, nèg mizik mizik Fabrice souse yo. Pa antre lè m ap pale a Pipo, m ap pale entèlektyèlman, m ap pale a Pipo. Pandan ou pa al lekòl, ou pa menm konn li, ou pa menm ka ekri non menm. Babay. Fantom, sa w fè a pa bon brother. Pipo m ale. Ah, ou pa sosyal. Sa misye ap fè a pa bon monchè. Ah, ok. M se pa menm sosyal. M se yon nèg ki gon yon tanperaman arete, ki gon prensip bloke. Dayè misye bloke yon kote. Waw, waw, waw. Misye bloke yon kote. Paske misye se yon nèg ki vin a yon bagay tankou m ta di w la, li vin demanti w, li vin montre w sa l di w la se sa, epi lè w fini se amèn pou di l. Depi yon nèg gon panse arete, ou flòch alavans. Paske.